Men kounye a la, men sa k pase, nou te vin la, nou jwenn kokoye kanpe. Atèl pwen, men eta nou. Lapli ap tonbe, tè ap vide, men eta nou. Men nou pa fè pakou a tou pou n al bay, pou n lage sou rezo sosyo, pou n lage l. Polis la m konnen l ap monte byen sèvi kò l, lopital pa fè vyolans, pa fè anyen avèk nou. Pa gen moun ki ka revoke ak polisye. E devwa yo, travay ap travay. Se yo voye yo, pou yo ale. Nou pep ka remet barikad. Vrèman vre, jan ke nou t ap di l talè a nan, jan ke nou t ap di l talè a, anvi avèk revandikasyon moun yo ki bloke wout la, e ki bloke wout la, ebyen sitiyasyon ki pèmèt yo bloke wout la se pa rapò ansanm avèk rivyè lan e lanmè a tou, dlo a anfèt k ap manje wout la ki pèmèt yo menm yo nan sitiyasyon kritik, yo pa konn ni ki jou, ni ki dat, ni ki lè y ap pèdi wout la, ensi ke kay yo, yo deja kòmanse pèdi, e w ap wè sitiyasyon an vrèman kritik kote ke dlo a li manje wout la, epi wout la kòmanse deboule tonbe. Ebyen, nou konnen ke Leta li menm li gen patisyon pa l pou l jwe. Li debloke, l ap tounen bloke l pou pi rèd. Paske fòk gon mo, fòk gon mo si, fòk gon mo si ki pou di, pou jodi a la menm. Epi lapolis yo ale la pou men pou detounen. Kraze a. Paske wout se pa yon bagay ki fasil pou moun fè wout, ou konprann? Paske yon wout se, mwen menm depi m timoun, m tande y ap bat pou yo fè wout lan. Lè yo resi vin fè l la la, se pa jodi an ak yè yo resi vin fè wout lan. Lè l vin fèt la la, fòk nou pa kite l pèdi nan nenpòt kondisyon. Gen moun nan zòn nan, se pa bèt ki ret nan zòn nan. Ke wout la pa sèl pou moun zòn nan non, se yon wout nasyonal li ye, wout la la pou nou tout. Ni moun Pòtoprens, ni ou te mèt moun nan t ap viv etranje, se wout nou li ye, se yon wout li ye. Paske lè ou gon pwoblèm ou gen pou ou gon kay, jan yo di w Okay. Kounye a ou te konn fè inèdtan pou Okay, dezèdtan, ou pral fè nenpòt senkè de tan anvan ke ou rive Okay. Si ke jounen jodi a nou kanpe, nou kanpe se pa pou dezòd nou kanpe, n ap revandike pou wout nou, pou wout nasyonal la, wout nasyonal se wout nasyonal, yon bagay ki nasyonal, nasyonal la la pou tout moun. Konprann? Se pou sa jounen jodi a la nou kanpe la maten. Non, nou pa bloke l pou dlo a, non nou bloke l, nou bloke l paske menm lè sa ta pou dlo a, dlo a ladan paske se dlo a avèk lamè a k ap manje wout lan, k ap manje, se li k ap kraze wout lan. Nou menm menm nou pa dakò pou n pèdi wout la nan nenpòt kondisyon. Tout pandan ke nou la, se pou n kanpe pou n revandike pou wout nasyonal la. Nou pa gen pwoblèm, nou pa pale de kay, nou pa bezwen kay, kay pèdi, pèdi. Paske se nou ki te redi fè kay la, n ap fè kay yon lòt kote. Men se pou wout la, nou pa dakò pèdi wout la. E nou wè lapolis vini, li debloke wout la. Li debloke wout la, men ke nou di l ap. Se travay yo ap fè. Y ap, kòm se travay yo y ap fè, yo sa ka rive yo fè l. Men ke, men nou p ap janm kanpe nan travay la, n ap toujou kanpe djanm pou nou bloke wout lan, pou jiskaske sa leta ap di an pou l di l. Wi, l ap rebloke pi rèd. L ap bloke pi rèd paske fòk leta vin fè sa l ap fè a. Fòk leta vin di sa l ap di an la. Jodi an la p ap pase pou leta pa vin di sa l ap di an. Yo gen wout granmè sa y ap fè la. Pale avè nou, redi nou kisa. Nou gen la se sèl pwoblèm e dlo a k ap manje wout lan. Nou bezwen yo vini, si se yon dresay y ap fè alatandan ke yo mete men, nou mande yo pou yo fè yon dresay pou nou pou yo vire dlo a. Paske nou pa la, nou pa ka pèdi wout lan. Paske wout la se yon li enpòtan pou kèlkeswa moun li ye. Paske ou te konn al Pòtoprens, w ap fè nenpòt 6 è de tan ou nan machin ou pa ka menm vire kò w lè w rive Pòtoprens. Kounye a ou fè 3 è de tan, 4 è de tan ou rive Pòtoprens. Sa k fè sa? Paske nou gen wout. Men si ke nou gen wout lan la kounye a nou kite yon sitiyasyon konsa fè nou pèdi wout lan, pa gon moun k ap revandike pou nou, nou pa gon leta k ap di anyen, leta vini sou gade yo gade yo sou gade, men pa janm gen youn ki vini vre ki kòmanse fè yon mouvman ke pou nou ta di ke bon wi gon mouvman nou p ap pèdi wout lan. Donk jounen jodi an la, n ap mande leta ayisyen e ke pou yo vin fè sa y ap fè a, pou jodi an la menm pou yo vini fè sa y ap fè a la. Donk ok, nou konnen e majistra li menm li te fè yon premyè sòti e pa gen rezilta ki bay, men kounye a èske nou pa fè yon lòt demach, nou ka di oprè de leta santral pou sitiyasyon sa paske li vrèman kritik koz moun ap pèdi kay yo, moun ap pèdi jaden yo tou, nou pa janm konnen e wout la li menm li sikle. Wi, nou fè mouvman sa men leta menm pa fè okenn mouvman pou fè menm yon deplasman leta zòn nan pa fè okenn deplasman ke pou yo vini pou yo vin gade. Yo gen dwa vin la yo pase yo annik yo pase yo voye zye yo, yo vire. Ou konprann? M pa konn si se paske. Paske jodi a nou konnen wout sa se nasyonal ke l ye, ebyen wout sa sipoze aksesib pou pèmèt ke machin sikile, ebyen se sa ki pèmèt nou ka di fòs de lòd la deja sou lè lye pou pèmèt moun yo pase. E jan nou remake l, pa vrèman gen dezòd, e pa vrèman gen dezòd, se pa yon blokaj ki gen rapò ansanm avèk pòs peyaj, men se pito. Deja la epi y ap fè kèk moun debare wout la e chofè taksi moto yo menm ki bezwen sikile yo menm tou yo mete men yo nan pat la pou yo debare wout la. Donk nou ka di se konsa sitiyasyon an ye nan zòn Gomye presi pou antre nan vil Wozo. Atansyon, atansyon. Jodi a jan ke nou ka di l, jodi a jan ke nou ka di l, peyi a li ap fè fas ansanm avèk yon difikilte. E jodi a nou ka di pwoblematik sa yo ki poze a se de bagay ke nou abitye ansanm avèk yo antanke sitwayen. Ebyen, jodi a nou ka di klè ke moun yo gen dwa pou yo revandike, moun yo gen dwa pou yo revandike, moun yo gen dwa pou yo riposte e moun yo gen dwa tou pou yo fè sa ki nesesè pou yo jwenn solisyon ki avèk pwoblèm ke yo genyen. Men pa pou otan pou pèmèt yon lòt pati li menm li deranje pa rapò ansanm avèk revandikasyon yo. Men se tèlman n ap viv nan yon peyi ki vrèman kote ke Leta li menm li pa fè travay li, lòske gen revandikasyon, yo pa reponn ansanm avèk kritè yo. La, nou pa ka rantre nan sijè sa paske se yon sijè ki vrèman sansib. Koz anpil fwa, e Leta an plas yo, se pa lafòs ke yo vle, se pa lafòs ke yo vle e fè de bagay. Si nou ap gade yon lòt pati sitiyasyon moun e ki bloke wout yo, n ap di li nòmal pou yo menm yo pran yon revandikasyon pou pèmèt yo jwenn yon solisyon pa rapò avèk moun k ap viv nan litoral yo. E si nou ta gade tou, sa ap pèmèt elèv lekòl ansanm avèk lòt moun sikile pou al fè aktivite kotidyèn yo, la nou ka toujou di moun sa yo gen rezon. La an nou gade nan lè de pati kote ke li toujou nesesè pou Leta li menm li jwe pati pa l la. Paske nou bezwen wout la pou nou sikile e moun yo tou yo menm yo bezwen yon posiblite pou yo viv byen. Paske kijan w konprann ke pou yon dlo pa dwe jwe patisyon pa l. E konsa tou li menm Leta santral se li menm ki plase pou. Pase dèyè a pou yo wè kòman n ap viv. E pa pou anyen li ye. Fòk pwoteksyon sivil te di nou y ap pote yon debri l ap fè n kado pou n retire kò nou bò lanmè a, bò dlo a. Yo pa janm di anyen pou nou. Yo mete nou souzantandi, yo pa janm vini. Men tounèlman, maten an, mesye yo oblije remete barikad lan ankò. Barikad la la pou wout la. Paske touletan kay la ale la, e wout la pral manje, nou pral nan fon pèdi toujou, pral brize tè nou ankò, kote nou genyen ankò. Sa yo pa posib. Polisye yo pa la pou yo mande kòman sa ye ak kòman sa pa ye, yo annik vini yo debare pou kò yo, yo fè tout sa k fè yo plezi e pa gon moun ki ka di yo sa yo fè a pa bon ak sa yo si yo fè a, sa yo fè ak si l bon ak si l pa bon, yo pa poze ankenn moun kesyon yo vini yo debare. Men polisye a li menm m konnen li la pou pwoteje e sèvi. Kòm li vin la pa fè dezòd, li chwazi debare e dwa l e devwa l, pa gen moun ki ka revandike avèk chèf paske e pou sa l la. Tout moun konnen e pou sa l la. Men nou menm. Men nou menm lè yo vin la fò yo ka met pye yo sou sòl la pou yo fè pakou dèyè a pou yo wè nan ki eta n ap viv. Menm nou menm tou fò nou wè fè pakou dèyè a tou. Ou konprann? Nou al gade eta dèyè a. Jan n te vin la mwa de davril la la, kounye a pa gen pa gen kote kokoye k kanpe ankò. Ou konprann? Alò ki fè la, sèl leta k ka konn sa l ap di ak sa l p ap di paske fòk se rezon ki koz si direktè polis yo voye yo la fò yo met pye yo sou sòl la yo menm pou y al bay direktè polis la kòman sa ye ak kòman sa pa ye ou konprann mwen menm m prè m ka pale m pa gen mal piblik paske mwen konn nan ki sitiyasyon n ap viv la lapli ap mouye n solèy n ap seche n. Ou menm se bò isi a w rete? Wi men kay mwen mwen kay mwen. Men èske yo pa mande nou pou nou deplase pou nou al lòt kote? Yo poko janm vin di anyen avè nou jiska nouvo zòd. Kounye a, se kisa n bezwen an tèm, se kisa n, se kisa w panse ki ka solisyon an pa rapò a sitiyasyon? Solisyon an, yo tire nou la, sa yo, sa k posib pou yo fè a, se dlo a y ap kanalize, y ap kanalize l. Se sa k posib pou nou, nou menm. Men kounye a la, men sa k pase, nou te vin la, nou jwenn kokoye kanpe atè l premye eta nou. Lapli ap tonbe, tè ap vide, men eta nou. Men nou, nou pa fè pakou a tou pou n al bay, pou n lage sou rezo sosyo, pou n lage l. Polis la m konnen l la pou pwoteje sèvi kòm yo vin la pa fè vyolans, pa fè anyen avèk nou. Pa gen moun ki ka revoke ak polisye. E devwa yo, travay ap travay. Se yo voye yo, yo pou yo ale. Nou fenk kare met barikad. Vrèman vre, jan ke nou t ap di l talè a nan, jan ke nou t ap di l talè a, anvi avèk revandikasyon moun yo ki bloke wout la, e ki bloke wout la, ebyen sitiyasyon ki pèmèt yo bloke wout la se pa rapò ansanm avèk rivyè lan e lanmè a tou, dlo a anfèt k ap manje wout la ki pèmèt yo menm yo nan sitiyasyon kritik, yo pa konn ni ki jou, ni ki dat, ni ki lè y ap pèdi wout la, ensi ke kay yo, yo deja kòmanse pèdi, e w ap wè sitiyasyon an vrèman kritik kote ke dlo a li manje wout la, epi wout la kòmanse deboule tonbe. Ebyen, nou konnen ke Leta li menm li gen patisyon pa l pou l jwe. Kanpe la, kounye a pa gen kokoye kanpe la ankò. Fò otorite yo mwen met pye yo sou sòl la vin gad nan ki sitiyasyon n ap viv. Konprann? Fò yo met pye yo sou sòl la, paske jan tout moun vote a, moun nan Gomè te konn vote tout moun tou. Moun nan Gomè te toujou la pou yo vote yo tou. E pa sèl kon eleksyon yo konnen nou egziste lan mond lan. Moun nan Gomye la te konn vote tout moun. Moun nan Gomye te la pou yo vote tout moun. Si jounen jodi a la moun nan Gomye mare bò falèz, pa gen okenn otorite ki sot nan Grandans nan vil la la vin gade kòman n ap viv, nan ki sitiyasyon n ap viv. Sa yo pa bon, fòk yo ka vin pale, fòk yo gon pawòl pa pou yo di avè nou. Nou te mande pwoteksyon sivil fè n kado de pre la. Yo te voye non nou ale, yo te voye n ale, yo pa t janm vin parèt la jiska nouvo zòd. Jodi a 4 me, yo pa janm vin di anyen avè nou. Lapli ap tonbe mwad me nou konnen an wi. Ou wè tout sa k kraze a la e lapli kraze yo konsa. La pat eta sa. Nou la nap viv nan eta deplorab. Bagay la fè nou pa posib non. Li pa posib. M fin granmoun, m fin fè kay mwen pou pitit mwen viv. Mesye de kanalize dlo a pou nou. Jounen jodi a pa nan eta sa nou tap viv. Nou pa tap janm viv nan sitiyasyon sa nap viv la. On sèl bagay m mande pou otorite Grandans moute. Vin gade kòman nap viv nan ki sitiyasyon nap viv nan Gomye paske nou vote pou tout moun. Lè eleksyon la yo konnen nou tout la. Kòman fè mache dèyè nou jounen jodi a la yo paka vin gade nan ki sitiyasyon nan ki sitiyasyon moun nan Gomye ap viv? Bon moun nan Gomye lan santral la la, pou yo pale ak moun lan Gomye, lan Gomye pa egziste? Lan Gomye egziste. Si jounen jodi a n ap viv nan sitiyasyon sa a, fòk direktè kòm travo piblik la fòk li vin la, fòk li te gen pawòl avè nou, fò l vin gade nou, fò l vin viv. Mwen nou pa veye vyolans, nou pa la pou n fè vyolans, nou pa la pou n fè anyen. Depi yon chèf yo vin pale avè nou la, n ap kanpe barikad la jiskobou, depi yo pa vin pale avè n la, yo, polisye yo retire jodi demen menm kout baton. Paske fòk yo di yon mo avè nou. E sa nou bezwen. Nou pa la pou n fè dezòd, nou pa la pou n fè vyolans, nou pa la pou n kraze machin, nou pa la pou n voye kout wòch sou okenn pasaje. Paske pasaje yo pa lan anyen lan dosye sa. E menm jan avè nou, e pase y ap pase. Men, otorite yo gen afè pa yo pou yo vin di avè nou la a lan Gomye. E pou yo parèt, pou yo gade lan ki sitiyasyon n ap viv. Nou mèt fè foto yo, lage yo pou yo wè lan ki kriz n ap viv. Lapli ban mwen, matla m tout afè m, chak jou m mete yo nan solèy. Men kola, kola, ou ka vann ou ka vann 10 000 dola, 6 000 dola, 52, 6 000 dola. Lè lapli fin kraze yo, leta, a leta fè mwen. Sèl sa m mande mwen menm, fòk pwoteksyon sivil, depi yo voye pwoteksyon sivil vin di yon mo pou nou pou la nou pou nou prela. Si yo pa ka ba nou kay, y ap ba nou prela, n ap gade kote n ka foure tèt nou annatandan. Men èske w panse se prela ki solisyon an? Prela pa solisyon. Si yo kanalize dlo a. Yo met gabion pou nou, sa yon lòt bagay l ap ye. Ou pa konprann? Ijans e sa k te ka pi posib pou nou menm. Kanalize dlo a. Voye yon grenn materyèl la annatandan. Nan, bon, li p ap menm fè 3, 4 jou menm pou l ta pèse, pou l ta pèse vire bouy bouchi a pou nou. Paske toutotan bouy bouchi a, jan l ye a la. Li fenk kare manje li. Jan l ye a la. Depi lanmè a frape, se kraze l ap kraze bò sa. Bon, dayè men tout kay fin ale nan zòn nan la. Pandansetan, l ap L ap pran wout la kanmenm, paske otorite yo sa y ap tann. Depi l fin kraze ti pati rès kay ki rete yo, e wout la pral atake. Otorite yo ap tann dlo a fin manje kay nou, kounye a l ap vin prepare, l ap vin jere wout la. Voye yon grenn materyèl ann atandan, vin vire bouy bouchi a pou nou, lage l dwat. Si lapli ap mouye n, solèy ap cheche n. Vin vire bouy bouchi a pou nou, lage l dwat, epi lè lanmè a vini kounye a pou l pa jwenn la twò lib, epi pou l kraze, kontinye kraze l. Kòman l te ye oparavan? Èske dlo a se la l te pase? Non, bouchi li pa t pase la. Pa plas dlo a. E lò zanmòn nan la dlo a te pase. E apre Matchou, dlo a chache sou bò isi, li gaspiye tout kay moun bò isi a. Depi sou Jovenel Moïse, n ap pase mizè, Matchou pase, leta pa di anyen pou nou. E nou kouvri kay nou pou kò n. Pa gen leta k ba nou anyen. Tout tèt kay te fin rache, leta pa t janm di anyen pou nou pa bò isi. Lè prezidan Jovenel nan kanpay, kay li te vin chita ansanm avè nou la. Tout ale. Vin nan fè reyinyon ansanm avè nou la pandan l nan kanpay. Kay la, kay sa yo gentan ale. Tout ale, tout basen sa yo, tout se kay ki te la, tout sa yo kay ki te yo te ye. 2016, 2016, nou gen nenpòt plis ke 18 kay k ale nan liy sa la. Kote w wè jon sa lòt bò a la? Se tout se kay ki te la wi. Men men wè wè zanmann nan la? E la pas dlo a te ye, e la l te ye. E la dlo a te ye. Anviwon konbyen kay nou ka estime ki ale deja? Bon, nou menm pa ka estime l pou moman. Men nou ka di pandan de peryòd 2025 a 2026 la la. 2025 a 2026 la la, nou pèdi prè de 12 kay la. Ou wè sou gazon sa kote n te ye a la, e nan dènye kou sa tout mi rès mi an fin ale. Kote w wè de ti pye kokoye sa yo kanpe la. Èske pa t gon chita pale ansanm avèk moun sa yo ki pèdi kay sa yo? Non, yo pa t janm vini. Sèl medya k toujou vini, nou pa janm gen. Nou toujou la pou nou. Medya Grandans toujou la pou moun nan Gobye, men otorite yo pa janm vin chita pale avè n. Mwen voye pitit mwen pou lajan lekòl, kounye a m ta vin la nan m fè kay. Ak kisa m pral fè kay? Ak kisa? M gen youn nan m pa konn depi kilè chita la ap pwopoze. Mache pi devan wi. Lè m ap di Amali veye kò w, li di a yo pou veye kò w wi. Paske m gentan wè l a pase. Tan tan l ap vini. Tètè ale w ap moute dèyè. Tout sa e dlo, e dlo, lapli k ap tonbe a k ap deboule sa yo. Sa e lapli k ap kase yo vide. Kounye a vin pèmèt mèt kay sa yo pa ka dòmi. Mèt kay sa pa kraze a pa ka dòmi la. Se lajounen nou nan lakou nou. Leswa nou chache kote n al dòmi. Kesyon mwen ta renmen poze nou, Nan lè kay sa yo prale, èske se lannwit oubyen lajounen? Bondye toujou fè sa pou nou lè lajounen. Bondye toujou sove nou. Bondye toujou fè sa pou nou. Se te lannwit, tout moun sa yo t ap mouri lan kay sa la. Ay, kay sa, se yon kay ki tonbe nan nwit li ye. Wi. Tout moun sa yo t ap mouri. Yo gentan retire kò yo, se te lannwit, yo t ap gentan mouri. Non, pa gen viktim. Paske nou te sou-antandi. Nou e deyò. Te ret sou-antandi. Jiska nouvo di nou toujou ap viv sou-antandi. Lè lajounen la, lè swa n chache kote nou dòmi. Sèl vye kokoye sa k kanpe nan lakou a. Lakou a la, e lakou kokoye l te ye. Tout sa e kokoye. Dayè nou wè rasin li yo, si e manti m ap bay, n ap wè verite a. On kokoye kanpe sou ranje a. Pwoblèm wi. Si gen pwoblèm pitit mwen. Non, dlo.